Bowbaw! Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Bon, m pataje yon ti nouvèl avèk nou konsènan de mesye sa nou wè ki chita a, e ki chita an plim de pan. Se yon nèg ki toujou renmen abiye, li toujou renmen fre, li toujou renmen chèlbè. Depi se sa ki gen rapò avèk bagay bèl, bagay serye, li toujou renmen mete l sou li. Kounye a, ban m di nou, Bob se an difikilte, m ap mande nou priye pou li, paske li an difikilte. Genyen plizyè machin Bob se ki boule e pandan yè swa, plizyè machin misye genyen ki boule. Nèg yo antre lakay li, yo piye kay li, yo pote ale anpil, anpil bagay misye genyen. Sa vle di ke misye se yon nèg ki an difikilte, misye bezwen pou nou priye pou li. Ebyen nou menm ki se fan li, ki te renmen l depi nan Radyo Karayib, depi nan premye okazyon, ebyen dwa nou se priye pou li, kite yon kòmantè pozitif, like pòs sa a, e pataje li, fè plis moun wè e pòs sa a, e m panse ke se meyè fason ke nou pral pwouve Bob se e santiman nou, kòman nou manke l, kòman ke travay li te konn fè nan Radyo Karayib te enpòtan pou nou. E m konnen Bob se ede anpil jèn, swa nan edikasyon, swa jèn ki pral fè biznis. M konnen misye ede anpil jèn soti tèt yo. Donk, m panse gen ladan yo ki petèt pa temwanye, men gen anpil ladan yo ki jwenn opòtinite nan men Bob se, gen ladan yo k ap fè taksi, moto ki nan men yo a Bob se k achte yo ba yo, eksetera. Antouka, guys, misye, plizyè machin misye boule, epi bandi piye kay misye. Sa vle di, misye an difikilte, misye bezwen priyè, li bezwen kòmantè pozitif, e pa kòmantè negatif, pozitif. Epi pataje pòs sa, m renmen nou anpil, n ap kwaze nan lòt videyo. Bye!